Mwen se Jacquelin Denistan, Jiji Media, nou nan lakou Boyo Lodge pou yon bèl videyo, jan nou toujou fè l la, nou nan lakou Kanperen, yon andwa ki vrèman enteresan, n ap pral swiv ansanm pou nou wè kisa ki gen nan meni an. N ap pral vizite Boyo Lodge, yon bèl espas ki Kanperen, ki trè trè enteresan. N ap prale moutre w bèl espas sa, ou menm ki nan sid, ou menm ki vle vin vizite, ou kapab vizite, se Kanperen, apre w kite So Maturin, w ap jwenn Boyo Lodge. Ann ale wè, se frechè. M panse nou pral moute pi wo, n ap pral gade ansanm konbinezon lakou a, kòman lakou a fèt, ansanm de sèvis yo bay nan espas la. Nou pral gade kòman sa ye. Genyen ansanm de lokal ki nan zòn nan, tout gen non pratikman. Nou nan pakin nan, men n ap avanse pi wo. Nou ap swiv. Se yon bèl espas, vrèman enteresan, nou kapab vizite. Li Kanperen, e apre w fin kite sou Maturin, e ou kapab vini. Ou gen mennaj, ou genyen fiyanse, ou genyen madanm, mesye marye, madan marye, e ou kapab vin la. Se yon bèl refij, anpil pyebwa, e se la trankilite, trankilite total. Ou vrèman trankil lè ou nan espas la, e pou ou kapab, sa se yon kabann, sa se yon chanm, make sitwonèl, e m pa konn, ou konn sitwonèl, e lè w, sitwonèl la santi bon. Sa se yon chanm, se yon chanm a kouche ki ekstrèmman bèl. Nou genyen wowo li la, sa se yon lòt chanm. E wowo li, e ki ekstrèmman, m pa konn poukisa yo bay chanm yo non sa yo, men sepandan w ap wè se pa kote ki gen gwo beton pral tonbe sou ou, okontrè se a la peyizanri, tout espas sa yo make yon bagay diferan. Nou gen pou nou jwenn yon responsab ki pou di nou dekwa il en est nan espas sa e kòman non yo fè atribiye. Nou gen Le Refuge, e se yon lòt espas ankò ka chita. Nou gen yon jacuzzi la, ou ka vin benyen. Ou ka vin benyen, sa se yon espas ou ka chita. Sa se pou zòn sa fè frèt anpil. Ou ka limen dife lè w chita leswa, paske zòn sa fè frèt. Epi jacuzzi a, jacuzzi a pran dlo. E se tout espas sa ou ka vin, ou ka vizite e espas sa. Sa se yon jacuzzi k ap pran dlo. Alò, Jiji Media, yon medya ki nan sid, se yon medya ki bay eksklizivite avèk pwodui lokal. Nou plis vizite zòn lye touristik yo, destinasyon kote ou ka ale, kote ka bon pou ou, kote w ap gen trankilite. E mwen kwè sa se yon bon bagay. E si w vle gon bon destinasyon, ou bezwen vin nan sid, ou ka vin nan sid. Jodi a ou ka pran avyon Okap, travèse nan sid, e nan sid ou ka vini Kanperen. Kanperen, e se la espas Boyo Lodge ye. Ou kapab vini, sa se gen manje lokal. E se pa twò chè. E ou fè moman la tou. Gen moman, genyen ou dòmi tou. E se pa twò chè. Kizin nan li lokal. Sa se espas bar ki la. E genyen anpil, anpil, anpil bèl ti espas la. M garanti w vini la ou pap regrèt. Vin amize w, vin pran trankilite w. M pral fè yon ti chita la. Yon ti chita la, e se yon bèl ti espas. E ou ka amize w tou. Ou ka amize w, e jodi ou ka amize w la. Se bèl ti espas, se ou ka amize w. Pa genyen, kòman te ka di sa? Ou amize w tout kote. Ya, nou amize nou, e se yon bèl espas, mwen envite nou vin ladan. E ou ka fè kontak avèk Boyo Lodge, yo sou Facebook, yo sou TikTok. E gen lòt espas ankò. E lavi se yon flanm nan yon lanp plen gaz. Sa se Richie ki te Miss My Ex. Adje. Ya, e le minibus. Tout se bèl espas. M pral fè yon kouche la. Gen kote si w vin ou ka fè yon ti kouche. E pou enjoy. E fè yon ti kouche la. Sa yo rele amak. Pa sa? Amak la, el mouye, m pa ka kouche non. Amak la mouye, m pa ka kouche. Men sepandan, e son bèl, e konpè Jako. Se pa mwen non. Ya, bon, ala fò m di w, espas ki la. Yon espas ou ka pran plezi w dan la trankilite. Si w bezwen trankil, vini nan Boyo Lodge. Sa, mwen klè sou sa. Si w bezwen trankilite, vini nan Boyo Lodge. Gen lòt espas toujou. E gen lòt espas toujou, m pakèt kè lòt bò a. Fò nou ta wè kisa yo ye. E nou ta wè kisa yo ye. Gen sanba, genyen tablo des amoureux. Ah, siman, se tout moun ki vin la. Bon, sa enteresan. Tout moun ki vini la siyen non yo nan tablo a. Sa vrèman enteresan. Vrèman enteresan. Tout moun ki vini la, yo siyen non yo sou tablo a. Sou tablo des amoureux. M pa wè non m la non. La nou nan Boyo Lodge. Nou pral rankontre avèk youn nan dirijan yo. Nou pral rankontre avè li. Twa Dodi. Kòman ye gran chèf? Sa k ap fèt? Anfòm mwen la, n ap gade la. N ap gade. Dodi, sa k ap fèt? Ap fèt frè m. Kè nou anfòm? Anfòm nou la. N ap gade. M lakay ou la. Frè m kontan w vin nan kay la. Mwen pral ba w lame ankò. Pa gen pwoblèm. E fò m di moun yo follow, swiv ou sou tout platfòm yo. Jiggy Media. Dicky Media. Jiggy Media. Bon bagay. Kounye a, si m t ap prezante Dodi, kiyès li t ap ye? Monchè, m se Jean Jolin Dodi, mwen se yon antreprenè, m se pitit yon komèsan. E depi lontan, depi lekòl m ap fè biznis. Epi m vin la, m fè yon bagay otantik. M se yon pè de fami, m papa yon pitit, m marye. Bon, Dodi, depi kilè ou kòmanse avèk bèl pwojè sa mwen gen la? Monchè, pwojè sa kòmanse, m ka di depi lè m lekòl. Men, kòmsi pou li vin konkrè, ane 2021 m kòmanse l. Kòmanse, men se yon ide ki la depi lè m lekòl. Bon, kounye a, Dodi, bon, m wè sa, m wè l parèt otantik. Kounye a, poukisa se konsa w prezante pwojè sa a? Monchè, premye bagay, gen yon pakèt moun ki pa konn sa k rele anfans, kòmsi se li ki grandi, sa k grandi lavil, se li ki wè moto ap pase. Kòmsi gen bagay yo pa konnen vre, kòmsi anfans m viv, anfans ou viv, gon seri de moun ki pa viv, li pa se ti pòt k ap ouvè avèk kwochèt, kòmsi graj, kòmsi pifò bagay kounye a e blende yo blende yo. Kòmsi ou jwenn graj, ou jwenn sòkò, gen anpil moun ki pa viv bagay sa. M di, a! Lavi, lavi vyèj. M di poukisa m pa fè l? M pa fè l, m pa fè l konsa epi m vann li yon jan epi m fè moun renmen l. Donk se sa k fè mwen vin avèk pwojè sa. Kounye a, ide a se fè yon bagay ki Kreyòl. 100% kreyòl, 100% antiyè. Ok. 100% kreyòl, 100% antiyè, 100% ayisyen. Donk mwen, m ap di w, m ap mennen yon vi, kote m ye a la, m ap mennen yon vi de rèv, man. M pa tande bri moto, m pa tande bri anyen, m pa tande machann pen k ap pase. Ou konprann, m dòmi lè m vle, son. Wi, bon, yo lòt djazi, se la trankilite total. Se yon bagay m renmen. Wi. Kounye a, Vwala, bon, sa pou di m pa poze w kesyon sa, kòm ou di, efektivman se konsa w prezante l. E, paske mwen prèske chak ki koute w, mwen wè ou gon non kreyòl. Wè, non kreyòl. Sa vle di nou, pati A, nou gen, a vle di n ap fè 4 blòk. Pati A, pati B, pati C, pati D. Ok. Premye pati A se Lèzantiy. Se ladan ki gen kajou, gen bazilik. Se ladan l tou ki gen bòbèch. Pati B a se espas Makaya. Ok. Ladan l ki gen bitasyon an, e ki pral gen yon kote k ap gen jacuzzi anba a. Donk sa se. Epi anlè a se pral fèm avèk le refuge ki anlè a, epi anba se pral administrasyon, pati D a se pral administrasyon avèk sal konferans yo. Tankou sou rezo, sitou sou TikTok. E poukisa se konsa nou vann li? Nou pa konn vann li sèlman, pa bliye nou gen moun ki vin la. Ok. Kounye a gon bagay k ap mennen kounye a, se kreyasyon kontni. Ok, yeah. Tout moun ap fè vlog. E anpil moun twouve se moman, se andwa ideyal pou yo fè vlog. E nou gen yon dekò tou ki sovaj, ki sovaj e natirèl an menm tan. Donk, nou just vini, nou jwenn dekò la, nou asanble sa nou asanble, nou retire sa nou dwe retire. Bon, pou mwen ki natirèl, e sa k fè moun yo, kòmsi yo repibliye, yo fè foto, ou konprann sa k fè li konsa. Men kounye a, pa egzanp, ki atant moun yo? Èske gen anpil moun ki vin vizite li? Kòman sa ye? Monchè, sans te cacher, ou di mwen sans vous cacher, paske kameramann lan ladan l tou, e m fè yon bagay m pa t panse li t ap konsa. E m fè anpil refleksyon tou, èske m te dwe kontinye sou sa m ap fè a? Paske avan, il y avait des badauds k ap di, a monchè, a sa vin fè la? E misye deja fè otèl. E konsepsyon, jan l te kòmanse, monchè, li te fò difisil pou montre moun sa m vle fè a. Donk, e moun yo te kòmanse enfliyanse m tou pou yo fè m wè ke se sa, se yon gaspiy l ap ye. Monchè, li te trè, trè, trè difisil. E jodi a la menm, monchè, m konn di w, m konn ap gad la, dlo kouri sot nan je m. M konn ap mande, èske se mwen? Menm jan tou nan medya w la la tou menm, gon jan w te kòmanse. Donk, gen moun ki te konn ap ri w. Monchè, m aprann motive tèt mwen. Se mwen ki motive tèt mwen pou la. E m ka di w, atant mwen deja konble. Wi, men. Paske kote m ye la pou moun vini. E dènyèman, m gen moun sot an Ewòp. Wi, m t ap swiv. M gen moun sot an Ewòp. Gen plizyè atis ki vin la. Yeah, des artistes ki vin la, men pou mwen. E m te nan yon travay leta, m te nan yon djòb leta, m pa t anvi pèdi djòb mwen. Ok. Lè m vin fè la, m di, m vin di m konfòtab. Paradi. Non, m pa gen pwoblèm, men m ka viv, m ka, ou konprann? Kounye a, pou jan, pa egzanp, jan peyi a vin ye la, èske ou panse si peyi a te estab, Men se vrè Ayiti a. Boyo Lodge t ap. Non, Pòtoprens pa Ayiti. Se vrè Ayiti a. Se Boyo, se Lèkay, se Sid menm. Mesye, m toujou di sa. Mesye, nou wè Ayiti, n ap pale, e moun yo ap pale mal la. Donk gen moun sot nan je moun wi. Wi. Imajine ou wè sa m fè la, si m gen 20 jèn ki fè menm jan, ki fè lòt bagay, pa egzanp, ki antre nan elvaj, ki antre nan pwodiksyon, nou pa, peyi etranje menm, nou pa menm bezwen sa. Donk m kwè an Ayiti, pou mwen m kwè ke bagay sa k ap rive la gen pou l kanpe paske anpil nasyon te vle moman sa yo. Donk n ap met tèt nou ansanm epi n fè yon lòt Ayiti. Men men m kwè sa Boyo, Boyo Lodge se egzanp la pi bon Ayiti. Nan ki kote ou vle rive? Pou m gen pi bèl bagay nan peyi a, pi bèl atraksyon touristik, m ap fè l. Men ou konnen. Kòmsi lè w ap di Labadi, ou ka di Boyo, ou ka di lòt kote. Se rèv mwen. Ou konnen lè m ap pale avè w e m vin gon moun ki moute nan tèt mwen ki nèg nan sid, ki nèg Kanperen. Kòman li rele? M panse ou ka. Valéry? Non, Valéry se modèl mwen, monchè. Vwala. M ap di w trè klè, m ap di w trè klè. M ap fè refleksyon, lè m ap tande Valéry lè l kòmanse. Premye bagay, m te nan lekòl kominikasyon Valéry Excel. Ok. Dezyèm bagay, Valéry fè radyo, m gen radyo. Valéry gen otèl, m gen otèl. Ou radyo isi a la? Wi, m gen radyo. Valéry gen radyo, Valéry gen otèl, m gen otèl. E Valéry se yon nèg ki viktim de sa moun ap di tou. Viktim de sa moun ap di. Non, lè m ap tande lè. Se yon kopi kole de Valéry. M fyè m di sa. E misye pa desevwa m jiska prezan. Li pa janm desevwa m. Depi lè m vin la, sa monte nan tèt mwen. Non, m se yon egzanp de Valéry. M se yon kopi. Paske m swiv misye a la lèt. Misye gen radyo Platinum. M gen M radio, misye fè otèl, m fè otèl. E m di w misye viktim de sa lèzon di. M viktim de lèzon di tou. Wi, lè l te gen pou l te vini, e l te kòmanse avèk de chanm, moun ap di sa ki fè la. Vwala. E a sa m renmen misye se yon nèg a karaktè menm. Non, yon nèg kanpe, se nèg kanpe ki gen anpil karaktè, anpil ògèy. Nèg nan sid. Wè, nèg nan sid konsa. Bon, antouka, m byen kontan e te la. Men kounye a, kisa, ban m de, bon, ban m twa bagay ki ka fè yon moun, se si moun nan gen depresyon, si moun nan gen yon pwoblèm kèlkonk, si moun nan fin marye, Ban m twa bagay ki ka fè se Boyo Lodge menm pou l vini. Monchè, m ap pran egzanp sou mwen. La geri m twa fwa. M te rive nan lanmou nan lavi m, se Sidoxil m te konn ap bwè pou m dòmi. Paske gen frap m te konn ap pran politik, paske m se yon nèg ki lwayal. Yon moun t ap kouri politikman palan, ki vin pa nan djòb ni ankò, epi y ap pèsekite l. Mwen menm, m chwazi ret kote l. M viktim sou pou sa. M ap gade non m sou rezo, m ap tande jounalis ki leve yon maten ki pa konnen m, jan pèdi k ap pale de mwen. E li te di menm. Monchè, m tou retire kò m Pòtoprens. M te kòmanse dòmi nan kay lakay mwen, kay prive m. M te kòmanse dòmi lakay mwen, kay manman m, a vrè di, dòmi pa t ka pran m. Dèfwa se kriye m kriye, m soti anlè a, m desann anba kot manman m. M konn dòmi ak manman m pou m ka santi m byen. Monchè, konnen lè m vin la menm, m pa bwè Sidoxil ankò, m kòmanse la geri m. Kowona, li la geri m tou. M te gen pwoblèm lè kowona menm, monchè, m santi m ap toufe, bagay sa yo. M vin la, m fè yon, chak maten m vin la, a vrè di, la pa t ko gen tout bagay sa yo. Chak maten m vin la, m kouche nan yon amak, menn. Men vwasi, m bon. Lòt bagay ankò, m te achte yon machin mezon. M fè aksidan, machin nan kraze. M fin peye machin nan 2 mas konsa, m fin peye machin nan kredi. 19 mas, m fè aksidan, machin nan kraze, menm boulon pa bon. Baz se la k trete m. Amak sa. Mete 2 pye m, kouche m ap tande mizik. Fèy bwa yo menm, m pa konnen, m pa yon ekspè. Pou mwen, fèy bwa yo, fèy mòt yo, e zwazo yo k ap chante. Ou tande? M panse se yon terapi natirèl li ye. Mwen menm, m temwen de sa. M temwen de sa, e dlo m ap benyen la tou gon dlo kòm glase, jakouzi a. M panse se kote ideyal si yon moun ou depresif, si w konprese pou vini. Ok. M panse destinasyon final yon moun se Ebolo DJ. Bon, m pa ka fè l kon, m pa ka di l konsa, kòm se ou ki di l, m pa ka di l konsa, men pou mwen se andwa ideyal e. Non, non, non. Mwen menm, mwen di l, si gon moun ki bezwen yon bon repo, se Bolo DJ. E pa repo etènèl, non? Non, pa repo etènèl. Yon bon repo. Kounye a se kliyan, moun ki ta bezwen vin vizite Boyo Lodge, kòman pou yo jwenn nou, èske Rezèvasyon. Èske nou fè manje byen? Oh, bon manje kreyòl, mwen. E èske nou chè tou? M p ap di chè, men premye bagay nou fè, nou pa vann manje dòmi nan Boyo Lodge. E fè nou fè manje. Swa w vin fè yon jounen nan Boyo Lodge, ou planifye l, ou vini, ou di m, sa k enpòtan sa w vle manje a, men ki natirèl, bio. Ou vin la, ou di, monchè, m ta renmen manje yon ti yanm bakala, yon ti lanbi, ou di yon ti yanm bakala avèk, ou di ou vle pran yon ti patat bouyi avèk lèt. Depi ou gentan planifye l pou ou, nou fè l pou ou. Sa vle di pou vin la pou fè jounen, planifye l. Pou dòmi, fò w rele dabò. Wi, planifye jounen w, planifye jounen w. Mwen menm, sa m se yon nèg m elegan, gen anpil nèg k ap fè lakou avèk yon fi, sa pa ka mache, kòmsi fi a pa nèg a bo. Men, se pi bèl fason wi, avèk elegans ou pou gen yon fi. Vin nan bouyo avè l, e fè ti tan. Lè sa w ap pwouve l ke w renmen l vre, daprè m. Non, li Paske mwen sa, mwen ak sa deja, mwen. Ou tou genyen l, paske bon. Non, gen moun, gen nèg ki di mèsi. Paske yo mennen fi a nan Boyo Lodge, epi andwa sa fè fi a reponn yo. Men la, e pi bon mwayen, pa gen moun k ap wè non. Wi, wi, wi. Sa ladan tou. Wi. Pa gen moun k ap wè. Antouka, mèsi, m byen kontan ou pou akèy la. Mwen pou di w mèsi. E mwen swete tounen. Djiki Media. Djiki Media, se. Swete tounen e vin a madanm mwen isi a. Oh, ok, monchè. W ap bay leson. Wi. Antouka, mèsi. Mèsi, frè m. Se a felisite, e w ap fè yon bon travay. M ap di w, kounya la, m pral follow ou kounya. Ok. M te konn swiv ou, m ap follow ou kounya, epi pou travay la ka rive pi lwen, pou plis moun ka wè bagay yo. Bon bagay. Pa gen pwoblèm, frè m. Ou ka amize w. Pa genyen, kòman te ka di sa? Ou amize w tout kote. Ya, nou amize nou e se yon bèl espas, mwen envite nou vin ladan. E ou ka fè kontak avèk Boyo Lodge, yo sou Facebook, yo sou TikTok. E.